Cheri, m ba nou. M pran manman w. M pa konprann fason l menm non. M'en li pa banm remak bon moun menm. Manman m ki pa bon moun non. Kay la pou n kite pou nou. Sa Aldo gen la? Li fache konsa. E sa m rayi avè l la wi. Nenpòt ti bagay li gentan fache, li gentan monte. Ou pa ka fè l wè okenn rezon. M kite kay la pou nou tande. Oh cheri kote w prale la? M ap kite kay la pou nou. Bon cheri se blag m t ap fè avè w wi. Blag kisa? Lè w te rele m pou t al pale avè m nan. M gentan konnen se de manman m w ap pral pale. Epi men l chita la. M pa t vle pou l tande. M fè l demake. M e manman m wi cheri. Adye! Cheri m gentan panse mal wi. Gad yon koze mesye! Hey! Pa di anyen non. Sa n gen la n ap pale konsa? Gèlè se avè m nou ye la wi. Non manmi, se pa avè w. Ah, m panse se avè m nou te ye. Non manmi, e pa avè w. Blag m bay avèk madanm mwen la. Nou fin pale? Wi, nou fin pale. Moute non manmi. Cheri, m ap oblije kite w chita avèk manman w la. E malèt sa a, yon nèg te mande m prete, li di pou l al yon kote, m bliye non kote sa. E m pral chèche yon bagay la. Lè m vini, m a pote l prete l. Mete anndan mwen, tande cheri. M ap vini tande. Dakò cheri. Manmi, m kite w chita la, m ap vini wi manmi. Ou wè, gèlè avè m ti gason an t ap pale wi. Epi l di se pa avè m l ap pale. Pa gen moun sa? Pa gen moun mwen fè konfyans non. Wè madanm mwen di e blag li ta fè avè m. Jiska mentnan m pa janm kwè. Ey granmoun nan lè m ap gade granmoun nan, granmoun nan, granmoun nan pa gen bon vizaj. Wi. Granmoun nan la pa gen dout menm depi w gade vizaj li la, l ap fè l vre. Li gèlè pran m pou makak. Gèlè m pap ka fè anpil tan kay pitit mwen an non. M ap oblije ale wi. M pa janm wè, e premye fwa m wè vizaj yon moun konsa wi. Granmoun sa pa ka di l pa konn vole nan nwit menm. Wè m pran pòz m di madanm mwen m ap vini, m di pou l met malèt la pou mwen. M pral gade bò kote m wè Gracia manje a la pou m ka pale avè l. Men menm lè m pa kenbe granmoun nan jodi a, m ap kenbe l demen kanmenm. Oh. A ki la manman? Ah, ou konnen m poze. Sa w chita la, ou depi lakay ou m ta pral la, eh? Fon chita la, m ap pran ti van. Ah. M gen pwoblèm wi. Oh, sa k pase? Sa w genyen? Ah, bagay yo. Bagay yo pa bon lakay la pou mwen menm. Oh, kisa k pase menm? Pale ansanm avè m. Eh, pandan m te nan lari, m ap antre, ou konnen madanm nan, li pa gen anyen nan kay la, mwen m al chache bagay pou m pote lakay la. Epi ou konnen mwen gason kay la. Lè m rive, m di sa m te pote a m lonje l bay madanm mwen. Pandan m lonje l bay madanm mwen, m kote madanm mwen di konsa, o si m pa wè manman n chita deyò a. Sa k pase, ou pa t wè manman n chita? Non, m pa wè manman n chita. Pandan madanm mwen pran men m pou l pral montre m manman n, lè m gade, men m wè yon granmoun ki chita sou chèz la devan lakay la. Oh, ebyen granmoun nan fèt an kwòf, kòman ou fè pa wè? byen. Epi ou pa ka ret chita la pou kont ou non. Ann antre non. Menm kote a m sote, m salye l bagay sa yo, fason m wè l reponn mwen, epi m wè vizaj li pa ban m vizaj bon moun, kounya la m pran madanm mwen pou m ale pale avè l, pou m ap esplike l kòman m wè l ki pa fè m plezi. Lè m voye zye m, lè m gade m wè e chèz la k ap gade m pou kò l. Oh! Kisa? Kounya la, m fache, m vire pou m al pran malèt mwen pou m kite kay la. Kounya menm kote a madanm mwen ap di o jwèt l ap fè avè m, kot sa la m ta pral kite kay la. O men manman, lè m vire je m ankò men granmoun nan. Hey! Tèt chaje. Kounya la, m oblije di konsa, cheri mete malèt la la pou mwen, yon nèg ki te mande m prete l. E m ap oblije al tcheke yon bagay, lè m vini m a pase pran l pou m al pote bay nèg la. Manti, m di a, jan m wè bagay yo ap dewoule lakay la, m pa ka rete ap gade bagay yo aje konsa, m oblije, m di, m ap vin mete w sou men w pou lè w ta tande mwen m a madanm mwen nan yon ti pale, ou konnen w se yon moun ki toujou ap kritike m, pou pa di e poutèt defo madanm mwen kite m. Si te konsa ou esplike m bagay la, fò w ta chache wè papa w wi.